Nou egzile prezidan. Nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Kote m te ye o Twou di Nò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République. Moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Kote m te ye o Twou di Nò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République. Moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye.